Vwala. Kisa Vinicius ap di? Vinicius di konsa. Tande byen wi mezanmi. Li di li bezwen pou yo fè match yo jwe rapid paske ti koup sa l bezwen pran l pou l fini a sa vit. Ah, nou ap fè l pèdi tan. Se lonje Real ti koup sa. Se mesye a k ap pale la, men li. Tank li pale fò lè l nan Real. Kòman tank li pale fò lè l nan Real la? Talè ou fè Laporta parèt dwa la di. Di Sabaska! Ou te bay sa? Nèg tiktokè sa yo mesye. Kou l nan Brezil, kou l nan Brezil. Li plwaye ke l tankou chen k ap travèse katye kay moun. Kounye lè chen pa sou teritwa ke l antre. Ke l anba vant li. Wi. Wi, ti kouzen m. This is pa menm nan sa, Yamal? Wi, Yamal k ap pran plezi. N ap pale de sa kounye a. N ap vini a sa. Sa se yon limenna k ap fè. Ah, Fanfan! Se yon timoun 30 an tifi a ye. Fòk misye devlope machin nan. Se yon timoun 30 an. Wi, alò. A kiyès li ye la li? N ap pale de sa, ti dam nan rele Fati Vasquez. Non, a ki nèg li ye? Li di w avèk nèg li yo wi l ap fè. Ki moun? Yamal. Eh non, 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 Yamal fè yon deklarasyon, n ap al tande bagay la toutalè. N ap al pale. Wi, e pou Vinicius la, sa n ap fè? Vinicius di ke, ann fini a bagay la vit, paske ban m ti twofe sa a. Talè l blese nan vye bagay chalè sa. Nou mède moun. Se koup la, e chanpyon Real vin chanpyon, e sa l di. Nou vin pran ti chanpyona sa pou nou retounen an Espay. E sa papa. Kòman sa? Ok, epi gade. Kòman se Paske Barcelone pa la, e chanpyona sa pa gen gadò. Ok. Oh, Ralph, si w bagay w anvi di Ralph, pale non. Talè, talè la Laporta rive di, Visca Barça. Mesye nèg TikTok yo fè m ri. Yo montre Real k ap chofe, epi yo montre Laporta k di Visca Barça. Nèg yo tout mawon. Non, men nèg yo fè m ri. Nèg yo fè m ri, wi. Le titre passe par PSG. Le titre? Le titre passe par PSG. PSG est très sérieux. Si w pa ka bat PSG, priye ke gon moun ki ka bat li pou ou. Ou konn sa k danje nan PSG la? Malgre PSG nan fòm sa la l ye la. Ou gade, ann pran an egzanp. Et nous sommes pas les seuls, non. Si se Barcelone, Real, ann di menm Bayern de Munich, oubyen menm Manchester City, nou pa ka vin la pou n pa fè 15 minit nan 40 lan sou yo. Real nan fòm sa, ou konn poukisa efektivman Real ap pase nan loubli, e Paris nan fòm sa, ou konn poukisa Paris ap pase nan loubli? Sipèsta n pa gen moun dekòtike. Se tout lekip a dekòtike. Et voici le danger. Pandan Paris osi fò e trè fò a, fè m gade moun, moun tou kontinye ap neglije Paris. E se la w ap pran bwa kale a. Tande byen sa m di w la wi. M ap wè yo k ap jwe dimanch, yo pa nan, yo pa ranse ditou. Pa gen okenn jwèt, se pa jwèt k ap fèt la. E foutbòl nou vin jwe, n ap jwe foutbòl nou. Pa gen okenn sipèsta, pa gen okenn krak. Tout moun ap jwe foutbòl yo e ou wè menm nan laprès pa genyen on anvole sou yo. Yo rete timidman, yo kraze, yo kraze Inter 15 jou aprè. Les deux équipes européennes redoutées les plus dures en Europe. Wi, 2 ekip ke yo di w ki vrèman defansiv, Inter e Atletico. Yo ba yo 9 gòl pou yo 2. Sanble 9 0, sanble. Exactement. Ah, bon. Se 2 ekip chak fwa City ap jwe avè yo, l gen boul nan do. Paris pa pran yo pou anyen. Lè m ap di w City a, e pa City e fotokopi devan katedral ane pase a non. Bon City a pa ka imilye Inter avèk Atletico non. Bon City a. E Paris pa pran yo pou anyen. Pou montre w nan ki nivo Paris a ye. Paris kraze yo. Sezon sa pa pran yo pou anyen. Se pa kon a toujou jwe. Se sa m t ap di moun ki pa k ap gade foutbòl pou al pale fè Paris Saint-Germain est extrêmement dangereux. E yonn nan rezon fondamantal paske menm pa gen kenn fokis sou li. Pa gen star, pa gen star. Fanfan, jodi an Fanfan, ban m di Ralph, ban m mande Ralph kesyon sa. Ralph, kòman ou t ap chita pou yo ta di w demen swa, pandan w Miami wi, ou Miami, epi demen swa, 9 è, è de Miami, gon Paris Barcelone. Demen swa. 100 dola match. Tikèt piblisite a 100 dola. Ou t ap degaje w prezan, chalè ou pa. Wi, wi. Non, pandan yo nan fòm yo ye a. Paris, Paris pou mwen menm se. Paris Barcelone mwen Paris, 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 Paris se yon atraksyon vizyèl. Barcelone li menm, non sèlman e foutbòl ofansif yo an, men yo gen star yo menm. Donk, yo gen moun vin veye. Wè. Mon Dieu, se yon match m ta renmen wè vre wi. m ta chita pou m gade yon match Paris-Barcelone. Match la te dwe fèt paske efektivman, se sa m ap di w la. Paris, Barcelone, ou pral veye entèl, ou pral veye X, ou oblije konsantre sou li. Paris prèske nèg yo pa konn kisa y ap fè. Si Barcola reprann antrènman kolektif yo, m si ke Barcola ap debite jedi. Se konsa l ye. Donk l ap debite jedi. Donk lè l debite jedi an, ou pa konn si se Doué, ou pa konn si se Ramos, ou pa konn si, yo genyen, yo, e sistèm nan ap mache. Ralph, lè 2 ekip, lè 6 ekip sid-ameriken, m pran 6. M pran Botafogo, Fluminense, Palmeiras, Flamengo, Boca River. Ou pa youn nan yo an final? An final. An final vle di ke ou ka bat swa Real oubyen PSG, oubyen City, oubyen Bayern, oubyen 2 nan yo. Mwen kwè ke e wi sa ka rive ke yo ka kale youn nan yo, men bat 2 nan 4 sa yo li difisil. Men donk nou ka pati pou yon final 100% européen? Wi, paske l ap difisil pou bat 2 nan sa yo. E nan a 3 jou dekar pou bat 2 nan sa yo. 27 jen, m kwè faz final kòmanse. Mwen di w ke l ap mini koup dEwòp. Ah bon? Gen afè. E an nou manyen dosye Yamal la? Wi, ou renmen afè Yamal la menm. Nèg la pran plezi li. Kòman pran plezi a? Ann ale, rapidman. Ki pa jwenn li? Se yon brezilyèn? Non, ti dam nan se yon enfliyansèz espanyòl. Ki rele. Li se yon otès de lè tou. Ki rele Fati. Alò, moun Ayiti pral di w Vasquez, non. An espanyòl, toutes les lettres se prononcent. So, non l se Fati Vazquez. Se konsa l rele. Li gen 30 an. Kisa k pase? Bon, men non, li tou pre manman pitit la. Manman pitit la 32 zan li genyen. Wi, men manman se manman, men li Fanfan, gon sèl moun ki ka manman w Fanfan, moun ki manman w lan. Lòt la pa ka manman l ankò. Ou dakò, limena a pran timoun moun yo. Kòman l pran l lan? Li pa di l pran ni. E m pral ba w koze an. E Yamal debake o Brezil, li di ke se la l chwazi pou l al pase vakans li. Vakans byen merite apre gwo sezon l fin jwe a. Zanmi l Raphinha resevwa li? Non, li di ke lè l rive lòt bò a tou, li gen pou l wè avèk Neymar, ki se idòl li. Wi, papa Neymar renmen Yamal tou. Li di depi yon moun renmen pitit gason m, mwen renmen w tou. Bon, Fanfan, ou konn se pa sa nou pa genyen an Ayiti? Nou chita n ap renmen yon ekip moun ki pa renmen nou. Wi, se sa, wi. N ap renmen yon ekip moun ki pa renmen nou. Yo bat ou, bon, yo jwe manman w pou li. Mwen se moun ki renmen m, m renmen w. Ou pa renmen m epi kounye a m kole nan kò w, wi, oh, je, tu t'aimes, je t'apprécie. Kòman tu t'aimes, je t'apprécie a? Ou pa renmen m, m pa renmen w tou. Mwen menm m pa renmen moun, m renmen filozofi de jeu. Mentnan, mentnan. Yamal, Yamal di ke pandan m Brezil, m ap tou jwenn avèk Neymar, paske m gen bagay m pral pran nan men Neymar, gen konsèy m bezwen nan men Neymar, gen ti pawòl pou m pale a Neymar pou m di l kòman m renmen l e ke se de li menm mwen enspire pou m jwe jan m ap jwe a. Jan Yamal renmen danse an, gen moun ki ka menm di ke Yamal gon ti san brezilyen. Non. Désiré Doué tou wi, li di li renmen Neymar. Ebyen, tout timoun sa yo leve ap gade Neymar. Pou Neymar, jwèt lan, pandan n ap pran foutbòl lan o serye, Neymar se plezi li pran e bay moun plezi nan jwe foutbòl. Neymar, ou gen dwa rayi Yamal, men Yamal di w ke lè l fin fè yon bèl aksyon, moun ap aplodi, l anvi danse pou moun yo, se sa l pran plezi, li pran plezi l. Misye al o Brezil pou l amize li, epi Fati Vasquez nan toune avè l al jwenn li lòt bò a. Ok. Mentnan, lè yo rive sou plaj, y al benyen, yo lwe ski yo, y ap pran plezi yo, jet ski yo, eksetera. Moun vin pale. Otomatikman ke demwazèl lan, ki gen 30 an, li poste foto, li menm ak Yamal k ap byen viv o Brezil, tifi an resevwa dè mesaj, dè menas de mò. Se pa de joure y ap joure an Espay, se pa de moun ki lage nan kò l, l oblije kounye a podyab se ekri e Fati Vasquez ekri. Sa k fè l pa fè ti afè l undercover? Non, fò yo pibliye l. Fè ti afè undercover. Non, fò yo pibliye pou moun wè. Sa w al chèche, w al kale kò yon timoun 17 an y ap fè k ap pale, yo ba l dwe dèyè kòb lò. Pa vin, tout sa k rive w, li byen rive w. Ti bagay sa se yon bagay undercover pou ta fè. Non, non, men an menm tan tou, ok, non, sa, Men moun yo entoleran. Moun yo entoleran. E Yamal mature ase, ok, pou li konn sa l ap fè. Lè fini, Yamal gen moun bò kote l tou pou pou eklere l. Si Yamal, si Yamal e boubout sa l renmen yo. Ralph, si Bertini te la kòm fi avèk nou, nou ta poze l kesyon an. Bon, sa fi 30 an sa al fè dèyè Yamal? Non, gen cougar, gen de medam se jenn gason yo renmen menm, menm jan gen gason ki renmen fi k pi aje ke yo. Kòman sa l al fè dèyè l lan? Se sa rive. Se yon gason, laj la se yon nimewo li di li ye. Si nou envèse bagay yo, nou pa ap twouve anyen dwòl. A vle di si fi a gen 18 an. Wi. Non, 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 non. Si Yamal te gen 30 an, ti fi a gen 17 an, yo mare l deja. Yo mare l deja. Si fi a gen 18 an, nou pa ap twouve anyen dwòl. Ok, dam nan di Fanfan nan tèks li mete an sou Instagram ni, li fè m tris anpil lè m wè kòman yon seri de moun fè tout bagay nan lavi an pote anpil obskirite nan enteryè yo, jiskaske yo swete pou m mouri. Yo pa menm konnen m menm. E mwen chwazi viv avèk yon sèl bi nan vi m, se kontinye grandi pandan m ap antoure m de limyè. Kiyès sa? Non, dam nan de 30 an k ap pale. Mwen vle grandi e m ap antoure m avèk moun ki pote limyè. Malerèz la pa konnen ke gen dè milyon e dè milyon fanatik Barcelone atravè lemond ki ta renmen nan plas li. Mentenan, men fraz m renmen an, Fanfan, men fraz m renmen an. Ban mwen, ban mwen, ban mwen. Fati Vasquez m pral ba ou l. À ceux qui me veulent du mal, je souhaite la guérison. Se malad nou malad. Car personne qui est vraiment bien avec lui-même ne veut en détruire un autre. Si w se yon moun ki byen nan tèt, ou pa ka vle detwi yon lòt moun. Madame Vasquez, vous êtes à la mauvaise place au mauvais moment. Non, non, kounye a, Fanfan, tann mwen. Kòman sa, Fanfan? Fanfan, tann mwen. Kòman sa? Kòman sa? Kòman sa? Kòman vye madanm nan? Bèl ti bagay, wi. Kòman ti madanm nan? Gade, gade foto ti madanm nan. Kòman, kòman, Bèl ti bagay. Kòman, li sanble ak kouzin mwen, Fanfan. Kòman elle est à la mauvaise place au mauvais moment? Ban m di w, ban m di w, Fanfan. Kòman elle est à la mauvaise place au mauvais moment? M pa dakò avè w, Fanfan. Oh, oh. Kòman movèz plas? Bon, sa w di li. Non, men fi a pa met zam bò tèt Yamal. Wi. Sa w di li, se ou ki di. Yamal renmen fi. Gen 3 milyon, gen 3 milya moun. Ki ta renmen nan plas fi a? Oh, oh, sa fè. Men se li menm ke Yamal chwazi. Wi. Mentnan, gon bagay pou nou konnen rapidman. Pinga moun vin plenyen pou afè laj. Tande byen wi. Yamal, écoute une chose, mesye. Mesye, si w pa byen enfòme ti jèn nan. Ti mesye m yo, ti jèn mwen yo, ti jèn mesye m yo. Apa de zam nou ap fè kadejak sou moun ki pa bon, se yon krim, nou pa gen dwa fè sa. Vous ne pouvez pas choisir une femme. Se fi ki chwazi gason. Non, ban m di w. Se fi ki di. Jwèt bagay ou di la. Jwèt, non, non. Se makak w ap fè. Jwèt la fèt tèl ke de 18 a 35 an, se fi a ki chwazi. Men une fwa ke l travèse 35 lan, paske laj, laj tendre envers nous menm gason. Wi, wi. Laj voudou. Wi. Laj voudou. Wi. Depi ti kò nou bon. Exactement. Sa w konnen m konnen bon. Paske, nou, bon, nou, fi a, Non, l'âge d'or d'une femme, c'est entre 25 et 35 ans. L'âge d'or d'une femme. Tradisyonèlman, jiska 35 an jodi a, paske yo tèlman kenbe, tradisyonèlman, ok, fi a li gen yon delè biyolojik. Ou menm gason, ou gen yon delè finansye. Ralph, Ralph, ou gen yon delè finansye. Le temps joue contre elle. Le temps joue contre elle. Fòk ti kò w bon. Fòk ti kò w. 70 an, tande nèg la pran timoun. Non, non, ki lè sa nèg la fè sa? Li ap degoute, w al fè timoun. Oh, gen moun 70 an k ap fè timoun. Ah, sa ou ta di. Men non. Gon milyadè ki marye avèk yon fi. Epi, nan prenup la, misye mete yon bagay, se ke fi a ranje kò l, ok, fi a di konsa ke li pral wè kisa l pral bay misye, misye di pa gen pwoblèm. Misye di konsa ke w ap gen, w ap gen yon, si nou ta divòse, w ap gen 200 milyon dola. Men, apati de jodi a, kèlkeswa, chak fwa w pran 10 liv anplis ke pwa w genyen jodi a, jou maryaj la, m ap retire 20 milyon dola nan 200 Pou chak 10 liv. Nan 200 milyon. Sa di fi a dwe kenbe lig li nèt ale jiska divòs la. E dèyè ponyèt pa l tonbe. Dèyè ponyèt tonbe. Dèyè kase. Sa w ka fè pou yo? Fi a siyen prenup la. Li siyen, li siyen. Ah, sa w ka fè pou yo? Bon, si w menm, si w mal bagay la menm, ou bay kote w lè sen, tete blayi, brum! Ah, sa w ka fè pou yo? Pou moun kounye a. Ti fi a va, ti fi a va mal ditou. Non, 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 non. Non, se resèt la. Kounye a pou moun ki pral di ke Yamal, èske Yamal gen dwa, pandan l poko gen 18 an, nan yon bagay a ti fi a o Brezil? Tande byen. L'article 224 du code pénal du Brésil, li fikse la majorité sexuelle au Brésil à 14 ans. Ok, ok, kounye a, an Espay, kisa yo di? Paske se de sitwayen espanyòl. Tande m kounye a! Tande m! Otomatikman yo antre nan peyi a, yo tonbe anba lwa peyi a. Ah! Yo tonbe anba lwa Brezil la. Atik 224 lan di. E nan avyon, sou ki lwa yo tonbe? Ah, espace international. E si fi ansent? Si fi ansent? Oh, bon, lè pou l akouche, e pa gen 18 an. E pa gen 18 an. Mentnan, ban m raple pou nou ke, ban m raple pou nou ke, se vre ke la majorite legal, majorite sivil o Brezil, se 18 an. Se l'article 5 du code civil brésilien ki bay sa. Pa egzanp, o Brezil, jou w gen 18 an, diferaman de Ayiti, o Brezil, lè w gen 18 an, jou w gen 18 an, ou kapab marye san otorizasyon parantal. An Ayiti, ou pa ka fè sa. A 18 an an Ayiti, ou poko ka fè sa. Fò paran w dakò. Sa fè youn. Answit, o Brezil, a 16 an, li fakiltatif. Si w vle w ka vote nan eleksyon, si w vle w pa vote. Men apati de 18 an, ou oblije vote. Ou oblije vote lè gen eleksyon. A 16 an, fakiltatif. A 18 an, li obligatwa. Le vote est obligatoire au Brésil à partir de 18 ans. Monchè, mwen kwè nou bezwen bagay konsa an Ayiti. Men a 16 an, fakiltatif. M vle m. Mwen kwè nou bezwen bagay konsa an Ayiti. Twòp moun mouri pou bay moun yo dwa vòt, pou yo pa, pou yo pa. Eleksyon fèt 2 pou 100. 2 pou 100 popilasyon vote. Bagay abstansyon 81, 82 pou 100 sa al konn enève m. Non, paske se la kalite des produits politiques ki fè sa. Bon, non, non, men ban m di w, Fanfan. On ti parantèz. Parantèz rapid. Mwen gen dwa pa retwouve m nan òf politik la, men m al vote, mwen vote blan. Lè m vote blan, mwen di konsa ke pwosesis la enterese m. Men pa gen òf politik pou mwen la a. Se sa m vle di. Men ret chita lakay mwen vle di ke pwosesis la pa enterese m. Ou wè sa m di w? Èske sa m di w la? An 1987. Èske sa m di w la, Fanfan? Pou w pwoteste, ou ka vote blan. An 1987, yo reyini nan televizyon nasyonal. Ou wè nèg yo kòtakòt, pral gen deba. Goug, Bazin, Deronsky, Sylvio Claude, Manigat, misye. Menm la an 90, menm la, y avait du poids lourd. Se pa tankou, kòman pati rele sa yo, pati, kòman pati rele yo, legede. On bann legede. Non, mesye, il y avait de la représentativité au niveau de la classe politique. Alò, aswè a la, si Yamal ap achte yon ti kleren, se fi a ki pou achte l wi. Yes. E Fati. Se Fati ki pou achte kleren an wi. E Yamal pa kapab non. Mwen panse on moun, on bèl dam. Non, se yon bèl dam, non, se yon bèl bagay. On bagay, se yon bagay. Okontrè l ka gide, okontrè gon moun ki di, gon moun ki te rele jodi an, ki di ke pinga misye pran konsèy twòp nan men Neymar, il faudra que misye rele parenn li Messi. Pou Messi di l. Nan domèn sa yo Neymar pa egzanp. Nan bay moun konsèy fi ak alkòl? Non, non, pa egzanp. E misye kot Neymar ale wi? Bon, Neymar, A Fati. Si Neymar manyen tèt li, li fini nèt. Neymar, So, Neymar fon fèt. Ander Herrera wè yo. Wi, wi. Wi, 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 wi. Ander Herrera a madanm ni, Messi a madanm ni, Suarez a madanm ni. Di Maria a madanm ni. Di Maria a madanm ni. M kwè Suarez te vini tou. Wi. Men se pa Paris Saint-Germain, wi. A Paris. Wi. Lè nèg yo parèt anba, Neymar di, tande, mesye, se pa la pa plas nou. Monte anlè. Gen de chanm. Gen de kote. Monte anlè. Alò, fè tout nèg monte a madanm yo anwo a. Alò, kounye a, Neymar ap fè vakabon anba avèk bagay li. Wi. Ander Herrera sove sou madanm li, l al fon desann anba. Ander Herrera di, mesye! Fè li anba. Lavi, lavi a se anba li ye. Herrera di, mesye, men pa ka di madanm yo sa. Desann mwen anba, mesye. Alò, se te imaj sa, wi, la, y a mal. Y a mal fini, monchè. Non, li pa, non, gon moun ki di y ap rele Messi. Neymar di Messi. Messi pa ka viv san Neymar. Neymar konn, Messi pa ka viv san Neymar. Neymar konn fè de fèt. Neymar konn fè de fèt. Se o Brezil li voye al chèche medam yo, wi. Wi, wi. Wi. E peye tikè, voye jet privé al chèche medam yo. Messi tou lè l ap rantre nan vèstyè a, Neymar toujou ap chante, ap danse. Nan Barcelone. Messi pa viv san misye. Misye di Messi, ou pa ka ret la non. Monte anlè. Tout monte anlè. Di nèg monte anlè. Pou l ka fè afè l anba. Paske kounye a, Herrera k al wè misye anba. Misye, an Herrera di sa anba gen fèt. Anlè a pa gen anyen monchè. Alò pa gad bagay ti granmoun. Lavi a se anba li ye. Alò se nonm sa, Yamal al jwenn. Yamal, Avèk tout demwazèl la. Avèk Yamal ap konnen. Men m pa kwè l ap fè Yamal anyen podyab. An nou priye pou Yamal. An nou priye pou li. Yamal. Non. Men Yamal sanble byen dispoze tou, wi, lachè fèb. Lachè fèb, wi. Paske ou wè, depi lè l parèt la, l toujou gon afè fanm k ap mennen l. Men, atansyon. Ou wè sa, wi. Dam nan di ke Yamal se zanmi l. Epi, Yamal fè yon lòt bagay. Yamal di yon koze sou koze a tou, wi. Yamal di ke. Non. Dam nan, Fati. Konbyen zanmi ou konn travèse 6000 kilomèt avè l? Non, li di ke. Li di ke, non, non, non. Yamal di yon lòt bagay, wi. Yamal di ke, e si nou vin wè ke dam nan, se avèk yon lòt jwè Barcelone ke li ye? Se pa avè m ke li ye an, sa n a pral panse kounye a? Nou menm. Se tankou lè Yamal vle di m se bèf l ap mennen. Non, Kwadebèk Mike rele mennen bèf, wi. Non, non, li pral di w, afiche w avè l. Paske gon bagay Kwadebèk rele mennen bèf, m pa konn si Pòtoprens gen bagay sa. Oh, anpil. Genyen l Pòtoprens? Wi, wi. Èske nou konnen, pou moun k ap tande la, òdinèman, si w wè yon demwazèl ki rele Jacqueline nan lari ak 2 jèn gason. Si w jwenn yon non konsa, kounye a la, kèlkeswa lopital, matènite, ou yon timoun tifi fèt, yo rele l Jacqueline, monchè, m ba w tout sa m gen. Non, se pa bagay mòd ankò. Ah bon? Oh, se, non, yo pa rele yon nèg, yo pa rele yon nèg Alex. Sébastien. Christian. Sa misye ap di la, monchè? Lè yo di w Fanfan, lè yo di w Fanfan, chofè kamyon. E Kevin yo rele yo kounye a. Oh! E Laurent. Thierry. Thierry. Ah, ouais, le nèg, Alex. Gwo Alex, mécanicien. Fanfan, Fanfan. Alò, lè yo di w Fanfan, Fanfan chofè kamyon. Si w wè yon demwazèl. Nou tèlman bay plezi, nou pa wè 5 è 10. Si w wè yon demwazèl ki rele Jacqueline Thierry ap mache nan lari avèk 2 jèn gason, e Pierre avèk Michel. Si w wè se Pierre ki anbrase demwazèl lan, oubyen demwazèl la e Pierre anbrase, a Michel li renmen. Paske moun ki mennaj li an, li p ap janm anbrase l nan lari an. Afiche l. Li p ap afiche l avè l. L ap afiche l ak zanmi an. Li toujou undercover. Undercover. Anba chal, anba chal. Donk se sa k fè m di w, pinga Yamal se bèf l ap mennen. Pinga Yamal se bèf l ap mennen. Bak, piti sa genlè li menm. Tout kò l se fèt. Tout kò l se fèt.